M ap vann ti sachè dlo bò lopital la. Pandan gen tapay pitit la ap antre bourèt la, epi yo tou tire. Men ki sa m fè? Pitit mwen pa nan manifestasyon mezanmi. Pitit san papa. Pitit san papa m gen nan Ou idantifye kiyès ki tire l la? Ex Simo yo. Ex Simo yo ki tire l. Simo, Simo yo ki tire l. Ki laj timoun nan? 14 an. 14 fevriye ap fè l 14 an. Li gon nimewo sou li, li gon nimewo sou li. Tout sa n ap di la pa bay mò. Diskite pou n pa bay mò a. Pa fè mizik pou. Mezanmi gade yon doulè. Pitit mwen pa nan manifestasyon. E manman l l ap antre, l ede antre. Nèg yo nèg Simo tire l. Ok, jiska prezan yo idantifye nou ki asosyasyon? Pou nèg Simo yo. Mezanmi, m mande, m mande jistis paske peyi Dayiti pa gen jistis. Menm sa m mande menm pa vòlè sa, pa boule vòlè sa yo anndan la. Pa ka mande jistis pou pitit. Nèg Simo tire pitit, tire ti gason. E frè m li ye. Pandan l ap antre manman l. Manman l te ti machann li ye. Pandan l ap antre nèg yo tire sou li. Li pa t nan manifestasyon. E nan blòk la Pa ka mande jistis paske peyi Dayiti pa gen jistis. Poukisa yo tire l? Poukisa yo pa al anba a y al tire? E de moun ki mouri yo t ap mande jistis yo pa jwenn. Pandan ka vin mande jistis. Men mwen menm, mwen mande moun ki tire pitit mwen an. Retou de Jezi pa lwen, fò yo sispann tire. Son bourèt ki te nan men l. Bourèt pa zam. Retou de Jezi pa lwen mezanmi. Poukisa? Y ap tire sou nèg ki gen zam. Y ap tire sou moun ki gen zam.